Shalom, shalom à tous et à toutes, que le Seigneur vous bénisse. Kat enpòtans prensipal temwanyaj genyen nan lavi yon kretyen. Frè e sè, nou konnen Bondye n ap sèvi a se yon Bondye ki pwisan, se yon Bondye ki kapab. Donk chak jou Bondye li fè mirak, chak jou Bondye li fè bagay ki enposib, li fè bagay ki difisil nan lavi nou. Donk Bondye merite se pou nou ta kapab temwanye pou li. Donk a chak fwa li fè yon bagay ki difisil e ki te parèt enposib pou mwen menm avèk ou, donk nan lavi nou. Nimewo 1, lòske ou temwanye pou Bondye e ou diminye tèt ou. Paske, donk, se pa ou menm ki fè bagay la nan fòs ou, nan kouraj ou, ou pa t ap kapab reyalize bagay la. Men etandone ke Bondye li menm li kapab, donk Bondye li menm li fè sa pou ou. Lòske ou pa temwanye nan sans sa, sa vle di, donk, pwoblèm nan se ou menm ki rezoud li. Men yn fwa ke se Bondye ki rezoud li, donk fòk ou temwanye pou di Bondye mèsi. Nimewo 2, lòske ou temwanye, donk ou ankouraje lòt moun ki gen pwoblèm, ki gen difikilte, donk se pou yo kenbe lafwa, se pou yo fè Bondye konfyans, paske yo konnen menm Bondye ki fè sa pou ou a, e menm Bondye sa li gen kapasite, se pou l kapab fè sa pou yo tou, pou la glwa de son non. Donk se sa k fè, donk a chak fwa Bondye fè yon bagay nan lavi w, pa neglije se pou temwanye mes frères et sœurs. Donk lòske w temwanye ou ede lòt yo, donk e kenbe lafwa pou yo fè Bondye konfyans ke Bondye kapab fè sa pou yo tou pou la glwa de son non. Nimewo 3, lòske ou temwanye ou leve non Bondye. Donk sètadi e pwoblèm yo, difikilte yo se sèl Bondye sèlman ki kapab rezoud yo. Donk e lòske ou temwanye ou leve non Bondye. Nimewo 4, lòske ou temwanye, mentenan ou e devlope yon karakteristik imilite lakay ou, paske ou desann ou, ou imilye ou devan gras Bondye, devan kapasite Bondye, ke sa k fèt la se pa ou menm ki fè l avèk bwa fò w, men se Bondye li menm ki fè l avèk bwa fò l. Que le Seigneur vous bénisse. Donk, mes frères et sœurs, mwen ankouraje w, a chak fwa Bondye li menm li fè yon bagay pou ou, mentenan se pou temwanye, pou di kisa Bondye li menm li fè pou ou. Donk, an nou sonje fanm samaritèn nan, donk aprè ke l te fin rankontre avèk Jezi Kris, donk li te gen yon temwanyaj. Donk temwanyaj la, mentenan li ta ale e kouri nan tout vil la, donk li tou al fè yon evanjelizasyon, al di, mwen resi jwenn yon nonm ki di m tout sa mwen fè. Ke Bondye beni w. E mwen menm avèk ou, e vini nou nan levanjil, asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl nou, deja sa se yon temwanyaj. Deja sa se yon rezon chak jou, kèlkeswa kote nou pase, pou nou ta kapab temwanye pou la glwa de Dye. Donk mwen ankouraje w, e pa sispann temwanye pou la glwa de Dye. Que le Seigneur vous bénisse abondamment au nom de Jésus-Christ.